Nou salye chak zanmi ki pral gade videyo sa patou kote ke ou ta va ye. Alò, nou vin fè yon ti pale nan videyo sa, se sou yon ekspresyon, yon mo nou lèzayisyen nou souvan itilize. Men, nan refleksyon mwen, mwen santi ke nou itilize ekspresyon sa trè mal e trè trè mal. Ki se travay di. Travay di pou lèzayisyen, kisa ki travay di pou lèzayisyen? Nan refleksyon pa mwen e osi tou nan edikasyon familyal mwen, e nou lèzayisyen poukwa pa, yo toujou ap aprann nou di ke pou reyisi nan vi a, fò travay di. Mwen pa di ke mwen kont ekspresyon an, travay di a. Wi, nan lavi fòk yon moun travay di pou l reyisi. E menm labib li di ke fòk ou travay, fòk nou travay di avèk swè nan fwon nou pou nou manje yon pen. Si yon moun pa dakò nan vi sa menm pou travay di, li parèt enposib gen bagay pou reyalize yo, gen bagay pou reyisi yo. Men se fason, nan analiz pa m, ke nou lèzayisyen nou konprann travay di a, men ki pa sa. E anpil fwa, malgre nou travay di, men nou pa rekòlte anyen vre. Kisa ke m vle di pa la? Nou kapab remake, lòske Ayisyen an di w travay di, lòske Ayisyen di w ou pa yon moun ki parese, se yon moun ki ka fè tout jounen an, pandan l ap leve bokit mòtye, pandan l ap leve dè chaj, dè pra lou, epi san l pa janm fatige. Se sa anpil moun konprann de travay di. Pou moun ki a lakanpay yo, travay di a, se yon moun ki leve depi a 4 è di maten, 5 è di maten, epi k al nan jaden, ki fè tout jounen an nan yon solèy cho, k ap voye wou, tou sela, se sa ki travay di. Sa a, se moun sa yo konsidere kòm yon gason ki vanyan, kòm yon moun k ap travay di. Men, poukisa ke m di malgre tout, malgre nou fè tout sa yo, granpapa w te konn travay di, pa vre? Papa w te konn travay di. De tout sa yo m site la yo, travay latè, tou sela. Men, èske moun sa yo te rich? Èske moun sa yo te posede kèlke choz, demen si Dye ve, ki rann pitit yo vin mennen yon vi alèz? Non. Si w pèmèt mwen, m ka reponn non. Paske, ekspresyon travay di nou te konn itilize, pa egzanp, disetyèm syèk, dizuityèm syèk, disnevyèm syèk, ebyen, ekspresyon travay di a, li pa gen menm siyifikasyon avèk venteyinyèm syèk. Se sa a, lè jèn ayisyen nou bezwen konprann. Travay di a, li chanje kounye a, nou nan venteyinyèm syèk. Si travay di de sèzyèm syèk, disetyèm syèk, dizuityèm syèk yo, se te yon nonm oubyen yon fanm ki gonfle ponyèt li, k ap leve sak, k ap fè yon seri de jan aktivite di, poukwa pa m ta va di dè aktivite miskilè, men venteyinyèm syèk, ki se syèk de la teknoloji, si w pèmèt mwen, syèk dè limyè, syèk modèn, travay di a, li chita la. Se mantalite w. Travay di venteyinyèm syèk la, se may ou. Se fè entelijans ou travay. Se sa ki travay di venteyinyèm syèk. Se mete lakonesans nan tèt ou, devlope entelijans ou, chèche kreye kèlke choz. Venteyinyèm syèk la, moun nan pa bezwen leve nan kabann li pou l ap fè kòb atravè lateknoloji. Li kapab rete lakay li epi l ap fè kòb. Venteyinyèm syèk la, travay di a, sa k bay yon moun kòb, se yon moun ki angaje tèt li kòm yon antreprenè, pa egzanp. Mwen pa inyore pou otan ke, pou egzanp, mwen te pran yon moun k ap travay latè, li se yon pwoblèm. Men pandan w ap travay latè la, pandan, jan mwen di, pa egzanp, yon moun k ap travay nan konstriksyon, k ap leve mòtye, tou sela, mwen pa inyore sa. Men kòb sa a w ap antre a, fòk ou gon plan avè l. Fòk ou gon pwojè pou li, ou gon lòt bagay ke w ap envesti li, oubyen w ap sanble kòb sa a aprè yon tan, men kisa ke ou vle kreye avè l. Paske d'une manière générale, travay a moun pa rann moun pwogrese, pa rann moun gen kòb. Ou ka gen ti mwayen pou viv, pou manje. Men se lòske ou kreye quelque chose, poukwa pa m ta va di d'une manière générale, biznis. Ou kreye quelque chose, se sa k ap pèmèt ke ou gen ase de mwayen e pou reyalize kèk bagay reyèlman vre nan vi a. Sa vle di, diferans antre travay nan disetyèm syèk, dizuityèm syèk, tou sela, se te yon travay de fòs, de enèji. Men venteyinyèm syèk, travay di a, se travay ak entelijans ou, travay ak may ou, ak konesans ou, afen ke pou reyalize rèv ou yo. Si w renmen videyo a, pataje l, like, abòne e osi kite yon kòmantè pou ankouraje m. Mèsi.